menm ke l prezante. Sa vle di ke se yon ekip pou mwen k ap fè yon pakèt efò, e efò l ap fè a se yon efò ki ekstrèmeman difisil. Se tankou m te ka di w, yon nèg ou gen yon kostim blan sou ou, epi ou antre nan yon pak kochon. Epi, si w wè konsa m wè l, e bon, nèg sa yo te ka di w nèg sa yo, e nèg sa yo ap fè tout mwayen posib pou yo kapab prezante Ayisyen an nan yon lòt echèl, but! E vrè moun, e tankou m te ka di w, lè w al gade, gen de moun ki akoz de jwè sa yo pral gade antyèman sa k Ayiti a, epi yo pral gade yo wè, se yon pak kochon, se kote m te ka di w, se pa gen anyen de bon, e m te ka di kote, malerezman, nèg sa yo soti a, pa gen anyen de pozitif ke y ap fè ki kapab reflete konpetisyon, imaj ke nèg yo menm y ap eseye pwojte a. Bon, m pa dakò avè w, paske Ayiti, first of all, li pa yon pak kochon, sa se 1. Dezyèmman, nou gen anpil nan nou ki vrèman ki stipid anpil, k ap kritike nèg yo, k ap pale ki tenten yo pa konnen. So Ayiti se yon kote k bèl, pwòp, hein? Bon, pa tout kote ladann, menm jan avè bò isi a, menm jan bò isi a, gen de kote, gen de kote m pase bò isit la, frè m, m ap ba w egzanp, New Jersey piti men, gen de kote w al New Jersey piti men, yow, gen de kote Ayiti pa pèmèt la non. Gen de, non, non, pa wè sa w ap di a la, pi gwo manti w ap bay. Pa gon kote w rive New Jersey pou moun yo pa gen dlo pou yo bwè, pa gen kouran. Pa gon kote w rive New Jersey pou pil fatra moute wotè tèt ou. Pa gen okenn kote w rive, pa gen okenn kote w rive, non, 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 non. Pa gen okenn kote w rive nan New Jersey, kote m te ka di w, ou chita la, kochon ap manje nan fatra, epi w ap manje bò kot fatra ansanm avèk kochon an. Pa gen okenn kote nan New Jersey w ap wè sa. I hate, m rayi lè Ayisyen pa ka aksepte ke y ap viv nan yon bourbier. Tande, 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 tande. Peyi a pa tout sa ou di yo la kounye a, li pa ladann. Si w di ke ensekirite, m dakò ansanm avè w. Nou parèt lèd nan je, nou parèt lèd nan je moun, m dakò ansanm avè w. Men afè pak kochon pale a, e pa tout kote ladann ki konsa. E pa tout kote? Epi bon, Di m ki kote ki pwòp an Ayiti? Di m ki kote ki pwòp an Ayiti? E Okay. Jakmèl, Jakmèl. Jakmèl pwòp! Yon kote Leyogàn ki yon gato. Ban m poze w yon kesyon. Ki dènye fwa w al Jakmèl? E 2019. Jodi a nan ki ane n ye? M t al Raymond Lèben, Raymond Dèben. Ok, ok, ok. Nan ki ane n ye? 2026. Ki dènye fwa w al Ayiti de 2019 2026? Covid fè m pa ale avèk, moun yo di ke, nèg yo di gen ensekirite. Imaginons, mesdames et messieurs, le type là est un Américain, hein, se yon Ameriken k ap pale. Non, Ayisyen. E m remake, e misye vin isi depi l piti. Non, non, non. So, sa vle di ke, wè mwen menm, Se pa vre. mwen menm, mwen menm, mwen menm, m fèt an Ayiti. M kite Antiy lè m te gen 14 an. E se wè kote m ye ansanm avè w. Lè m te, m kite lè m te gen 14 an. So sa vle di ke menm lè m te ladann nan, li pa t bon. Li te ton bourbier. M pa bezwen di w. E pou, m pa bezwen di w pou kounya. Sa vle di ke, e m toujou ap di nou, premye kote m wè moun ap manje moun devan m, kote m leve plas Sentàn. M fèt lopital jeneral, epi m leve, m te, pandan m piti, m abite Rue Val Durand. Ou fèt gratis. Rue Val Durand. Ou fèt gratis, ou fèt gratis. M fèt pit, m fèt. Wi, m fèt gratis, li fèt gratis. M leve plas Sentàn. So, sa vle di kisa? Tout moun ki leve plas Sentàn konnen. Bon, m poze w kesyon, talè. Pale So, but anyway, se pa sa ki enpòtan. Ann pale de ekip la. Poukisa w renmen gad tèt ou konsa? Poukisa w renmen gad tèt ou konsa? Monchè, pase chak lè m wè men, m renmen tèt mwen anpil men. Epi m wè chak lè m ap gad tèt mwen, tankou manman m ap gade men. Non, pa fè sa. I see my mother in me. E pa vre, e pa fè sa. Si w te wè manman w nan ou piti, e pa fè sa. E pa konsa l ye? Non. Ou te ka pi bon. Sanble menm vye bon ou pa gen manman w menm nan ou non. Sa vle di, sa vle di, sa vle di. Dayè ou fèt lopital jeneral, ou fèt gratis. Salopri ke ou ye. Mesdames et messieurs, listen. Ok, but, ann pale de ekip la. Ou te la match la. Bon, m te la. Sa w panse? E pou mwen menm, nèg yo te byen jwe. Ekip la solid. Nèg yo trè pwofesyonèl. E bon, mwen m pa konn tèlman anpil bagay de foutbòl. E m jis panse ke abit la fè nou ditò. Wè, on sèl bagay, wè, m dakò avè w, ou byen di ou pa konn anpil bagay de foutbòl, ou onèt. Èske w wè sa m di w la? Ou pa konn jwe foutbòl ou menm. E gon pakèt moun. Ou konn jwe foutbòl? Plas Sentàn m di w m leve. Sa sa vle di? E sa sèlman m fè. Wè, te bay biberon nan pral mache bay moun leson. Non, e la bal. Mache bay tou de gad. Non, m te konn m leve nan te mwen jwe, but m te konn jwe boul anpil plas nan tan. Ben ok. Bon, antouka, e monchè, gen de jwè men ke mwen renmen anpil nan ekip la men. Se AD men, avèk nimewo 10 la men. E mwen fò renmen AD. Ou fò renmen AD? Yes. E pa gen pwoblèm. Bon, AD avèk Ki pozisyon AD jwe? Se jwe defansif. Ah, langèt. Epi l ap pale franse ankò. Ki di sa an anglè? L ap pale defense. Ah, bon la. Ok, wè, m ap tande w, kontinye. E AD jwe yon sipèb match, man. Misye jwe byen, jwe yon sipèb match, epi Bellegarde tou, wi, li jwe byen, but misye te, at the end of the game, the last, I say 15 or 17 minutes, misye te exhausted, because he did too much. Li pa t gen ase èd ki pou te ede l, ki fè ke nou pa t, bon, nou pa t bay sa n te sipoze bay la, ki te sipoze yon viktwa. Wè, mwen menm. Ayiti chanpyon. Ayiti chanpyon. M bay Ayiti koup la. Sa e ou menm. Ayiti chanpyon. Sa se mwen menm. Ayiti chanpyon. Ok. Rochil Anderson fè n konnen ke mwen menm pèsonèlman, Ayiti chanpyon. Nan tèt pa w. Ok, nan, e pa nan tèt mwen, mwen menm, Ayiti, pou mwen, Ayiti, ekip, non, bon, m p ap di Ayiti chanpyon. Ekip sa chanpyon. Ekip sa chanpyon.